Si m te konnen w te gen manadjè, e te manadjè w te ye, ou te parèt sou mwen etanke manadjè, m t ap takse w. Si w te parèt etanke manadjè, m t ap takse w. E sa k fè Harmonik ap fè yon bal an Frans, nan Zénith de Paris, li mande w pou yo resevwa li, pou yo onore li, pou l vin nan bal la, ou mande 40 mil ewo. M ta swete sèlman ou pa fè Cheflin anyen ki pou fè l mal, ki pou fè l regrèt. Men sinon Max, pèp ayisyen ap montre w koulè manman w, n ap montre w koulè papa w, n ap montre w koulè grann ou, n ap montre w koulè matant ou, n ap montre w koulè tout fanmi w. Sa w ap fè a, fè l byen. Ou tande sa m di w? M wè tout dezòd ou fè. Ou bay Western Union, Western Union non moun pou yo voye kòb, ou bay tout bagay. Mwen di w konsa, mwen menm mwen se yon moun ki fonksyone avèk lòd, ki fonksyone avèk prensip. Mwen di w, Cheflin, avan l ale, li pale ansanm avèk mwen e li nome m anbasadè. Se pa yon foli wòl mwen te gen. Le pèp, èske e pa devan nou, Cheflin di, Uncle Kendji, ou se anbasadè konkou a. Bizarman konkou a kòmanse devan m, li pa fini devan m. Yo nome m anbasadè. E se menm sou paj mwen an, yo chwazi slogan pou konkou a. Goute m w ap renmen m. Slogan sa nou chwazi l a minui. Pa un jour ou pa t vini pou te akonpanye li. Mwen menm depi m wè w la m pa fè w konfyans. Men m pa di w anyen. Paske m pa konn ki relasyon w antreprann avèk chèf la. Men dapwè mwen sa k nan tèt mwen jiskaprezan, se yon ekip ou ye ke chèf li peye pou vin fè yon travay. M tande w manadjè, si l deside ou k manadjè li, m pa gen pwoblèm e m respekte sa. Se nòmal tout moun ki pral siyen kontra, chèf li pa chantè, li pa dansè, li pa yon komedyèn, li pa aktris, ou gentan manadjè, m pa gen pwoblèm. Men manadjè w manadjè a nan sal antre a la,